bonjou, bonswa. Sa pral depann de nan lè ke w ap gade videyo sa. Pa bliye nou sou chanèl Konekte avèk Lanmou. Jodi a mwen tounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi an se 5 sinyal oubyen 5 etap ki pwouve ke yon nèg damou oubyen yon nèg renmen w. So, ann ale. Gason, lè gason damou, lè gason renmen, yo toujou ap fè de choz etranj, kòmsi, de choz kòmsi ke ou menm ou menm ou pa ka eksplike. Menm yo menm tou yo pa ka eksplike. Yo toujou ap mete yo kòmsi pou yo sur ke menm bagay ki ap pase ansanm avèk yo a, li pase ansanm avèk nou tou. Premye sinyal se ke yo toujou ap fè w, yo toujou ap poze w yon pil kesyon de ex ou. Kòmsi, yon pil kesyon ke menm ou menm ke ou pa ka eksplike, menm ou menm ke ou pa ka reponn. So, byen antandi, se pa pou envite ex ou a ni nan restoran, ni soti. Se jis pou yo konnen ke, èske ou menm ou toujou enterese de ex ou, pou yo konnen èske sa an vo lapèn pou yo kontinye damou. E dezyèm sinyal ke yon gason fè lè li damou, yo toujou ap mete yo jalou. Yo jalou extremadamente. Trè jalou, trè, trè jalou. Kòmsi yo toujou ap poze yon pil eksplikasyon. Menm lè nou pa gen eksplikasyon pou nou bay, menm lè nou pa gen yon eksplikasyon vrèman, m pa oblije ba w eksplikasyon. Men, tout bagay, tout bagay sipoze gen yon eksplikasyon. E daprè mwen menm ke yo plis jalou lè, yo plis jalou pou ou ke lè yo nan relasyon egzakteman ansanm avè w, daprè mwen menm. Se pou pran yon foto yon zanmi w oubyen meyè zanmi w, ou mete l sou stati, epi lè fini ou mete yon bèl ti mesaj anba l, ah, mesaj sa kont pou, kòmsi pou yo, kòmsi pou l eksploze, pou l kraze brize, san ke pa vrèman gon relasyon vrèman ni antre ou menm ansanm avè l, ni antre ou menm ansanm avèk zanmi ke w mete sou pwofi, sou stati oubyen sou pwofil la. Twazyèm sinyal, se ke yo prè pou yo cancel nenpòt randevou ke yo genyen jis pou yo ansanm avè w. Reyinyon ki pi enpòtan ansanm avèk zanmi yo, reyinyon ki pi enpòtan nan travay yo, reyinyon ki pi enpòtan avèk kolèg yo, e reyinyon de lane ansanm avèk fanmi yo, so yo prè pou yo cancel li jis pou yo ansanm avè w. Sa se twazyèm sinyal ki pwouve ke si w wè nèg la ap fè sa, se ke, li renmen w. Katriyèm sinyal ki pwouve ke yon gason vrèman renmen w, se ke yon nèg ki vrèman renmen w, li toujou ap chache ekskiz pou l ansanm avè w. Li toujou ap bat pou l rantre nan tout plan ke ou genyen pou jounen oubyen pou semèn nan. Tankou, li ka ap pale ansanm avè w la, epi li mande w ki kote w prale oubyen sa w ki pwojè w gen pou jounen, w ka di a, m pral soti la, m prale Lafwente, m pral fè yon ti makèt. Li di, oh, quelle coïncidence, mwen menm tou m gen yon ti makèt pou m al fè. Manti wi. So, l ap chache mwayen, l ap chache ekskiz jis pou l ka wè w, jis pou l ka ansanm avè w. Ou ka pale ansanm avè l, w di, a, m te gen yon manje chen pou m al achte la, e m pral Lafwente pou m al achte l. Li di, quelle coïncidence, mwen menm tou m gen yon manje chen. Li menm, menm chen l pa gen lakay li. M pa bezwen di w kilè l a gen yon manje chen pou l achte. Jis l ap envante ekskiz, jis pou l kapab wè w, jis pou l kapab ansanm avè w. Sa se yon sinyal ke nèg sa, li renmen w. E nimewo 5, se ke yo toujou prè kòmsi pou yo eksplike nou sekrè yo lè yo damou. Yon gason ki damou yon fi oubyen ki renmen vrèman yon fi, li toujou ap eksplike fi an sekrè pèsonèl li, bagay ke li pa janm eksplike pyès moun. Kòmsi, se kòmsi avèk fi sa li jis mete l an konfyans. Menm lè aprè, pawòl sa yo konn tounen an kont yo ankò apre sa. Men yo toujou prè kòmsi pou l eksplike w bagay ki pi pwofon, bagay ke l te fè, oubyen yon bagay ke l te di, oubyen yon jan l te aji. So, yo toujou prè kòmsi pou yo eksplike w menm bagay ki pi pwofon nan li menm nan. E nimewo 6, se ke yo koupe kontak dirèkteman ansanm avèk ex yo. So, si yo te gen yon fi, yo te ansanm avèk li, yo wè fi an ap anmède yo, oubyen yo wè ke fi sa, li vin tou, li son pwoblèm ant ou menm ansanm avè l, so y ap koupe dirèk kontak ansanm avèk tout sa ki kapab anpeche ke li gen w. L ap koupe kontak avèk ex li, zanmi ex li, fanmi ex li, tout. Tout bagay ki ka anpeche ke, ki ka bay yon pwoblèm ant relasyon w menm ansanm avè l, l ap koupe kontak ansanm avèk tout. Sa se yon siy ki pwouve ke nèg sa vrèman li renmen w. 7, L ap fè tout sa ki posib pou l kapab pote l byen ansanm avèk zanmi w, fanmi w, e tout moun ki antoure w ke w renmen ke ki vrèman enpòtan pou ou nan vi w. L ap fè tout fason pou l wè ke si moun sa yo ta gen yon ti lanmou pou li oubyen si moun sa ta apresye l. L ap fè tout sa ki posib pou sa. Sa vle di, si w wè nèg sa ap jwe tout kat sa yo, sè ke li gen yon ti santiman pou ou. E nimewo 8, e nèg ki vrèman renmen w lan, w ap wè l ap planifye, l ap eksplike w pwojè fiti li, l ap eksplike w pwojè l, e kisa l ta renmen, kòmsi ki rèv li, ki vizyon l. Lè l ap eksplike w yo konsa, li pa eksplike w yo tankou pou l fè djòlè oubyen l pa eksplike w yo kòmsi pou l ka fè w konnen ke li gen bèl rèv. Li eksplike w yo jis pou l ka fè w konprann ke ou enkliye nan rèv li. Ou enkli nan vizyon l, tout sa l ta, tout sa l ap, li gen pwojè, so li ta renmen ke ou fè pati de pwojè li, de vi li, de rèv li, de tout sa ke li ta renmen pran, l ap eksplike w yo, li just ta renmen ke ou fè pati de yo. So, sa se 8 siy ki pwouve ke yon nèg vrèman renmen w. So, m pa konn si videyo sa ke li te itil nou. Se videyo sa ke m te pote pou nou sou chanèl sa jodi a. M espere ke nou renmen videyo a. Bay videyo a yon like si w te renmen l. Kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse oubyen si gen yon lòt tips ke mwen pa konnen. E abòne avèk chanèl la si w poko fè sa..